Bonjou, bonswa YouTube, byenveni ankò sou chanèl la. Jodi a mwen kontan retwouve nou back nan yon nouvo videyo. Videyo sa kote ke nou pral pale de Blondedy Ferdinand ansanm avèk Rutshelle Guillaume. Men avan nou antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avè m, pataje videyo a, like. N ap tounen touswit aprè intro chanèl la. Ok guys, nou tounen kote ke nou pral pale de Blondedy Ferdinand ansanm avèk Rutshelle Guillaume. Nou tout konnen nan moman la, Blondedy Ferdinand se yon fanm ki mete Facebook la frèt lè l vle and li fè l cho ankò lè l vle. And ta sanble nan moman la, Blondedy Ferdinand voye yon gwo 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 kout pik nan kòsaj Rutshelle e ta sanble bagay la vrèman vrèman sakaje Rutshelle la. Premyèman, Blondedy Ferdinand te desann an Ayiti kote ke li t al rankontre avèk Roody Roodboy, and ta sanble mesye dam sa yo gen yon pwojè a 2, and bagay la poko fin deyò kisa l ye ou kisa l pa ye. Kote Blondedy Ferdinand li menm li te fè deplasman li t al rankontre ansanm avèk Roody Roodboy. And then nou konnen si moun al rankontre avèk yon atis, mwen pa wè sa se yon pwoblèm pou moun nan pa ka fè yon foto avèk moun nan, se tou nòmal, li legal tou dabò ke moun yo se like antre yo, yo fè afè yo, and then tout moun konnen 2 moun sa yo se 2 gwo atis, yo gen dwa pou yo poste sa yo vle sou paj yo, sa k ap pase antre yo. And then lòt jou la, ki te premye fevriye, kote ke Blondedy Ferdinand te ap jwe and li te ap fè yon ti plezantri ansanm avèk Katalòg, kote ke li te deklare ke li afiche ke l pran Katalòg pou nèg li paske Flav gen madanm li deja. Ebyen guys, ta sanble bagay sa fè anpil pale anpil, kote ke gen anpil moun k ap di, oh Blondedy se rès l ap mache ranmase, Blondedy sesi, Blondedy sela. But, gon bagay nou pa janm sètifye, li Blondedy li menm lè l ap fè bagay yo, li fè l an tapaj, li fè l an plezantri, li fè bagay la kòmsi like pou fun, pou atire piblik li, pou l met plezi, pou l met chalè. Rutshelle li menm, lè l fè bagay yo, l fè l pou real, lè m di w real, se yon bagay ki vrèman veridikman vrè. And anpil moun pale sou li, anpil moun sesi, tout moun te konnen Rutshelle te nan relasyon ansanm avèk 2 mesye sa yo. And gen yon paj Facebook ki ekri, mwen pa konnen kiyès ki dèyè paj sa, men sa l di a, se yon bagay ki fè sans. Nan, men sa l ekri, li di, nan moman la a, Rutshelle pa kontan ditou fason Blondedy ap poste ak ex li yo. Nan dènye jou sa yo, plis ti pwoblèm yo te gen avan vin fè zen an plis melanje. So, mwen pa wè nan ki sans sa ta sipoze deranje Rutshelle, si yon moun se ex ou l ye, kisa ex la te genyen de si enpòtan nan vi w? I know m konnen gen moun ki ex yo toujou kòmsi like yo toujou zanmi avèk ex yo, m pa gen pwoblèm ak sa. Men ki enpòtans ki genyen nan vi w de si presye kòmsi pou yon moun poste avèk yon ex ou pou l sa ta ba w pwoblèm? Ok, ann kontinye. Si yon moun di se pa ak Blondie Rutshelle ye mwen m ap di ou manti. Rutshelle fè pòs sa a paske lòt jou li te bay kèk kado Panama pou yon pwogram li te al jwe. Ebyen, avan yè Blondedy fè l Canada ak fanm ki te gouye pi byen an. E manzè ki te gentan pa t renmen Blondedy, Blondedy tou pwofite voye pwen an epi mèt li ranmase l. San nou pa bliye di atis la jere fot anglè yo pou nou souple. Mèsi. Humm Yes guys se konsa zen ap bwase gen yon moun ki di men kote zen ap bwase wi mezanmi atis chansonèt la I don't know about what moun sa pale and then mwen menm mwen pral vin pwolonje koze a pou m vin di ke si Rutshelle ta arive pran sa mal kote ke l ap pale anpil l ap fè yon bann pòs oubyen l ap bay anpil replik sa se biznis li mwen menm si yon moun ex nan vi m m pa kwè de ki enpòtans ou genyen konsa nan vi m ke pou m ap vin fè tenten vin pale anpil o sijè de sa ok. Ex rete ex, ou ka toujou gon relasyon zanmitay. Mwen menm pou m di nou franchman mwen pa wè nan kisa sa deranje ni Rutshelle ni Blondedy Ferdinand. Paske Blondedy Ferdinand se yon atis, of course nou konnen Blondedy Ferdinand son moun konsa li ye, li pa real, li pa tcheke pou whatever ak sa nou ap di l ok. Si l te konnen. Si e si l te pè ke tout sa ta pral fè yon pale anpil sou rezo sosyo, si l te pè ak sa yo, li pa t ap janm poste l ak toulède. Se paske li pa, li like may, ou pale sa se biznis pa w, ou pa pale sa se biznis pa w, ou fache tou sa se biznis pa w, ou pa fache sa se biznis pa w. Sa se Blondedy Ferdinand menm ki nan stil sa, nan sans li, se konsa l ye, ok? But, sispann pran yon ti bagay ki minim pou nou fè l vini tounen yon gwo bout tonton pale anpil moun nan foto ak yon atis, li fè foto avèk yon atis, sa pa vle di li nèg li pou sa, ok? But, si Rutshelle fache li menm sa se biznis pa l. Mwen, franchman, m pa wè kote bagay la ye la, ki sa k gentan fèt la pou anpil pale sa yo ap fèt sou rezo sosyo konsa. Ok guys, se la m ap kanpe ansanm avèk videyo a. Mwen swete wè nou trè pwochènman nan yon lòt nouvèl videyo. Bye bye, à la prochaine!